Hello everyone, bonjou bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Donk m pa twò fò nan vlog non, men m ap eseye kanmenm pou fanatik mwen yo. M pral fè zong mwen jodi an la, mwen apèn leve, m mete sandal dòmi nan pye m, mwen ouvè rido nan chanm mwen, mwen bay chanm mwen lè, epi mwen mache m al retire sandal dòmi nan pye m, mwen mete sandal pou m antre nan douch mwen. Nou ka remake la, mwen gentan retire rad de nwi mwen, m mete, m pran sèvyèt, m pral bwose. Se a pat sa mwen sèvi. Ok? Gade kijan m ap bwose. M pa ka moutre nou tout detay. M te moutre nou kòmansman bwose an, m va moutre nou finisman an. Ok? Kounya la, m retire sandal pou m antre nan douch la, m met sandal pou m kanpe anndan douch la, paske m pa renmen rete pye atè anndan douch. M gentan fin benyen, m gentan met rad, m pral mete pafen. Donk, m gen yon Miss Dior, m gen yon Jimmy Choo, plis mwen gen yon Burberry. M mete pafen sou mwen. Timoun, m se yon moun ki renmen mete plizyè pafen. Si mwen pa mete plizyè, de, twa, kat pafen, mwen pa santi m alèz. Donk, nou ka remake sa se kote mwen mete pafen, mwen plen pafen de mak. Pa bliye yon queen pa yon jwèt. Epi m gentan desann anba a, m ap bwase kafe, m gentan bwè kafe. Sa se kote m deyò a, nan pakin mwen. M pral moute machin mwen, m gentan moute machin mwen. La m start machin nan, epi bow, m gentan nan lari, m ap kondwi, men pa bliye m gen ti sè mwen ki avèk mwen la, sa se ti ke mwen. Je blague, timoun. Ou konnen l toujou avè m. Epi la, mwen koupe vlog la. Si nou renmen l, mande m pati 2 an, because jounen an te long nan men m. Mande m pati 2, m ap fè montaj la pou nou, pou m ka mete l sou TikTok kounya. Over! Bye bye! Salut mes amours, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nou t ap mande m pou pati 2 an, ebyen men pati 2 an. Ann swiv avè m kijan sa pral dewoule. E pa bliye m pa t al fè men m nan studio, mwen t al fè men m kay yon dominikèn, li tèlman fè pye byen timoun, m sur ke depi 2021 se la m toujou fè men m. La m gentan ap fè pye m, pye m gentan prèske fin fèt, pye m fini, men m gentan prèske fin fèt. Zong gentan kole, waw, nou ka remake jan l bèl, jan l nice. Pandan m chita m ap fè zong mwen, m ap admire bebe a anba. Blow! Akrilik gentan mete sou zong mwen, boom! Zong mwen gentan fin fèt, li vrèman nice, timoun, mwen renmen l. Men pye m, pye m bèl osi. Pandan m nan lari, epi m di, m anvi manje yon ti kodenn, bon m al nan makèt la, m al pran kodenn nan. La, m rive anndan makèt la, m ap chèche parking, m poko ka jwenn kote pou m pake machin mwen. M ap avanse, m ap avanse, m poko jwenn, m di, mon Dieu, poukisa m poko jwenn kote pou m pake? Boum! M jwenn yon parking. Epi tou m fouye kò m ladann. M pake. M rive, m pake. M destart machin nan, m mete l sou parking. Epi, m pran valiz mwen, m desann, m ap defile devan makèt la, mezanmi, ala m fanm anfòm, mezanmi. Poukisa tout anfòm sa? La m gentan rive nan makèt la, m pran vyann nan. M pa vin pran anpil bagay nan makèt la, timoun, men m p ap bliye ti pen m. Menm ke m pa manje anpil, men m konn sa ti manje m fè. Pandan m nan makèt la, m pran yon ti sachè sirèt m ap manje. M gentan fin peye l, la m ap pouse charyo mwen. Pa bliye, men ti ke m, li toujou avè m. I love you, sister, konnen sè w renmen w anpil. L ap ede sista l mete bagay nan kòf machin nan. Pa enkyete nou pou kamera nou wè nan bouda machin nan, because m se yon aktris, m mache tou pare. I love you guys. Si nou vle plis, fè m konnen!